4 fason pou w konnen ke yon moun vrèman renmen w. Nimewo 1, sakrifis. Lè moun nan renmen w tout bon vre, li toujou la pou ou. Kèlkeswa bagay ke dèfwa menm fanmi w gen dwa pa aksepte fè pou ou, moun nan pa gen pwoblèm pou l fè l pou ou. Se moun ki p ap gen pwoblèm sakrifye tout vi l e tout sa l genyen pou ou paske l renmen w tout bon vre. Nimewo 2, nou gen kijan moun nan trete w devan zye w avèk dèyè do w. Devan w, moun nan toujou ba w respè, karès, tandrès, afeksyon, konpreyansyon. E menm lè w pa la tou, li toujou ba w menm kantite respè a. Se pa moun ki pral fè lasosyete griyen dan sou ou paske l ap mache derespekte w avèk lòt nèg oswa lòt fi deyò. Twazyèm fason an se èske moun nan mete w nan plan l. Lè l ap pale l pa di, mwen gen pou m fè. Lè l ap pale li di w lè nou marye, lè nou achte yon kay, lè nou bati yon fwaye. Ki siyifi nan chak sa moun nan ap di ou gentan wè ke w fè pati de tout sa, ou gentan fè pati avni moun nan paske l pa vle pèdi w. E katriyèm fason pou w konnen lè yon moun renmen w tout bon vre, se kijan li aji lè nou nan kont. Paske moun ki renmen w la malgre l fache gen de bagay li p ap janm di w, gen de bagay li p ap janm fè w. So pou tout moun ki toujou ap mande m kijan pou yo konnen lè yon moun vrèman renmen yo tout bon vre, 4 pwen sa yo ke m sot bay la vrèman enpòtan pou pote atansyon a yo.